Hello hello, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an guys, s on videyo gade jouman m pral pran. But s on videyo mwen pral pale de Strong ansanm avèk Fednaelle. M konnen n ap Ok, anvan m kòmanse avèk videyo sa, m ap di nou mèsi avèk nou chak grenn ki abòne ansanm avèk chanèl la e byenveni avèk nou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Yon gran mèsi avèk nou chak grenn sou chanèl la. Ok, chak grenn abòne m yo, yon gran mèsi anpil, ok. So yeah guys, jan ke mwen di ya, mwen pral pale de Strong ansanm avèk Fednaelle, but avan m rantre nan videyo an, banm pale ansanm avèk, you know, ansanm avèk moun m konnen pral vin joure m yo, moun m konnen pral vin lave m anba ti tèt videyo sa. Kite m di nou guys, chanèl sa se pou mwen li ye. Chanèl la rele Sasa Zen. Ok, si nou vle tou nou ka rele m ti fanm zen an, men fanm zen an, ok. Fanm zen an. Si nou vle nou mèt rele m konsa. Chanèl sa se mwen k kreye l. Se mwen k pèdi tan m. Se mwen k chita m fè videyo met sou li. Se mwen k chita ki fè tout bagay. M pa kwè nou youn ede m fè anyen ladan l. Sof ke sa nou ede m fè, nou ede m grandi chanèl lan. Se sa nou ede m fè nou menm abòne yo. Nou ede m grandi chanèl lan. But at the same time, mwen gen respè pou nou, fòk nou gen respè pou mwen tou. Fòk nou gen respè pou seksyon kòmantè m nan. Pa vini pou n ap vin lage nenpòt jan de kòmantè nou vle, n ap vin di betiz, n ap vin joure yon pakèt bagay. Mwen sa m wè ansanm avèk fanatik yo, m wè depi m pale de Strong, yo toujou ap di, oh fi, fanm sa menm, bagay sa p ap fini pou ou. Non, bagay sa p ap fini pou mwen paske yo se atis, ok? Yo se atis, bagay sa pa ka fini pou mwen. Li pa ka fini pou mwen, ok? Si se te yon moun, yon moun nenpòt moun tankou m, bagay, ok, sa li te gen dwa pase, li just pase, but moun yo se atis yo ye. Ok, gon bagay nou pa t konnen, m pa t vle, gon bagay tou nou pa konnen. Lè nou wè yon moun chita l ap pale, lè yon moun ap pale de yon atis, se e grandi atis lan grandi plis, ok? Plis moun vin konnen atis lan, plis moun pale de li, plis moun vin konnen l. Ban m fè nou yon ti remak. Lè zen Strong nan te pete, Strong te ansanm avèk 296 mil abòne. Kounya Strong nan 318 mil abòne. Si l pa menm gentan rive 320 mil. Jenny Queen te nan, Jenny Queen potko menm rive nan 100 mil abòne. Aktyèlman Jenny Queen, si l pa nan 115 mil abòne, se chans. Pase dènye fwa m te tcheke an, m pa t tcheke ankò. Se chans. Fednaelle li te nan 30 konbyen abòne. Aktyèlman fò Fednaelle nan 55 mil abòne. Kidonk, tank ou pale de li, se tank li menm l ap grandi. Ou panse si nou menm se kraze nou t ap kraze yo kòmsi nou t ap fè yo fè bak, yo menm yo t ap just rete konsa? No! Yo just like, y ap grandi. Nou menm nou la, depi nou wè moun pale de Strong, de Fednaelle, tout plim sou do nou leve. Li pa konsa. Si nou pa ka gade videyo an, prefere nou pa gade l, pa vin anba chanèl moun nan pou n ap vin di betiz. Lè konsa se pwòp imaj pa w ap sal. Se pwòp imaj pa w ap sal, ou pa ka vin anba videyo moun pou w ap vin bagay. So, jan ke mwen di an, lè yon moun ap pale de yon atis konsa, atis lan fè plis moun, li fè plis eko, se plis moun tande pale de li, ok? So, yeah guys, san pli tade, ann rantre nan videyo an. So, mwen fin di sa m t ap di an. So, yeah. Fednaelle ansanm avèk Strong toujou amoureux. Strong avèk Fednaelle toujou renmen. No? Strong ansanm avèk Fednaelle toujou renmen. Dayè nou tande Fednaelle di konsa, li nan yon relasyon, you know, but you know, Fednaelle pa vle di bagay la. Ok, telefòn sa, anfen, li toujou gen yon pakèt bagay k ap moute sou li, so. M vin pale de Fednaelle ya. Strong ki te poste yon foto, wow, m te love ti foto an, ti foto an vrèman bèl, ok, li vrèman bèl. So, Strong poste foto sa sou kominote tab li sou YouTube, li poste l sou Instagram li, li poste l sou Facebook, ok. So, m ap montre nou ti foto an. M ap mete ti foto an sou kote pou n ka wè li, ok? So, Strong te poste ti foto sa. Kounye a, pandan m chita m ap fè yon ti jouda, m ale sou Instagram Fednaelle, mwen wè Fednaelle poste foto an tou, ok? Fednaelle poste foto an tou. Kidonk, moun yo toujou renmen, moun yo toujou love, like, pa gen youn nan sa nou di yo t pral fè moun sa yo pa renmen paske yo damou. Yo damou, youn damou lòt dayè, whatever sa Strong ta fè, or whatever sa Fednaelle ta fè, menm ke Fednaelle ta fè yon bagay, Strong ap toujou nan lavi l, paske l gen pitit ansanm avè l. Menm ke Strong ta fè yon bagay, Fednaelle ap toujou nan lavi l, paske Fednaelle gen 2 pitit ansanm avè l. Kidonk, depi w gen pitit ansanm avèk yon moun, moun sa nan vi w pou tout vi w, ok? Li nan vi w pou tout vi w. But, sa nou poko konnen timoun, sa nou poko konnen, Fednaelle ansanm avèk Strong gen pou yo marye byento, ok? Moun sa yo gen pou yo marye byento e nou ta renmen konn plis? Nou ta renmen konn plis? Ebyen, si nou ta renmen konn plis, rete branche pou n ka konnen plis detay. Fednaelle pral marye, si nou fè yon remak, si nou fè yon remak, nou wè depi lè bagay lan fin pase an, te gon feyton Strong ansanm avèk Jenny Queen te konn ap jwe, show sa, feyton sa kanpe, ki se Nos parents ont choisi. Ok, yo te konn jwe feyton sa, feyton sa kanpe aktyèlman, depi lè bagay lan fin pase a, m pa tande byento, ok? Moun sa yo gen pou yo marye byento e nou ta renmen konn plis? Nou ta renmen konn plis? Ebyen, si nou ta renmen konn plis, rete branche pou n ka konnen plis detay. Fednaelle pral marye, si nou fè yon remak, si nou fè yon remak, nou wè depi lè bagay lan fin pase an, te gon feyton Strong ansanm avèk Jenny Queen te konn ap jwe, show sa, feyton sa kanpe, ki se Nos parents ont choisi. Ok, yo te konn jwe feyton sa, feyton sa kanpe aktyèlman, depi lè bagay lan fin pase a, m pa tande bri feyton an ankò. Kidonk, Jenny Queen fè wout pa l, Fednaelle ansanm avèk Strong ap fè pwojè maryaj yo trè byento. Fednaelle a Strong pral marye, Fednaelle sera madam Nelson, right. Yes, Nelson, paske m byen kwè Ricardo ki non. Ricardo se non li, epi li pral madanm Nelson, ok? So, nou menm k ap fè yon pakèt pale, k ap rablabla, ki t ap di Fednaelle konsa, o ti bout kouto jwenn nan gran chemen, se nan gran chemen ou pèdi l, o, yon pakèt pawòl anpil n ap pale, kidonk Strong fè nou wont nan boul figi nou, li tèlman pran fanm nan, li montre ke sa nou di l lan, se pa sa, li pral marye ak fanm nan trè byento. Kidonk, pa etone la si w tande Fednaelle pral fè yon lòt timoun ankò. Pou Strong, papa pitit li, mesye marye li. So yeah, ok? So, se te sa mwen te vin di nou, guys, ok? Se te sa mwen te vin di nou, m te vin pot nouvèl la ba nou. Ke moun yo tounen, Fednaelle pral marye ansanm avèk Strong, rete branche, rete branche, s'il le faut m ap vini avèk videyo maryaj lan pou nou, pou m vin lage l ba nou la, nan figi nou, baw. Nou toujou ap di konsa, oh nou bagay nou sesi, fanatik yo. Fanatik yo, sispann fè bagay sa joure moun pou atis. No! Sispann fè bagay sa, nou pa ka ap joure pou atis tout lajounen jounen, n ap di moun yo betiz, n ap fè yon pakèt pale anpil. E tandiske moun yo k ap pale de fanatik yo, de atis yo, se konnen moun yo ap fè yo konnen moun sa yo plis. Wa imajine w, lè bagay Strong nan te pase, se pa de chanèl ki pa t pale de bagay sa. Tank moun yo pale, kidonk, pou mwens ke on mwa chak moun sa, Ricardo fè plis ke 20 000 abòne. Jenny Queen fò l prèske fè 15 000 abòne. Fòk Fednaelle prèske fè 15 a 20 000 abòne. Kidonk, Nou panse si sa nou t ap di, si pale nou t ap pale de yo a t ap deranje yo, t ap fè yon bagay mal, kòmsi t ap kraze yo yon jan, nou panse kòmsi nou t ap pale de yo konsa, e yo menm ou panse yo pa t ap reyaji? So, you know, mwen menm depi gen pou pale de Strong ak Fednaelle ak Jenny Queen m ap toujou pale. Tout moun k ap di konsa, oh, ou menm fi sa, se zen w renmen, se this, se that. Nou, depi nou parèt sou chanèl mwen, m gentan wè sa, sa, zen. Oubyen rele m fanm zen an. Fanm zen an rive. Depi w tande fanm zen an lage yon videyo, ou pa bezwen met nan tèt ou. Yeah, li ka yon lòt bagay paske m toujou pote lòt videyo, m konn pote videyo manje, lòt videyo bagay. But, met nan tèt ou li ka yon zen tou, ok? Li ka yon zen. Fanm zen an pote zen. So, sispann joure. Sispann joure. Mache anba tout chanèl moun. Depi yo wè yo pale de Strong, de Fednaelle, mache anba tout chanèl moun ap joure an. Sispann fè sa. So, se te sa mwen te vin di nou guys. Fednaelle love ti mari li, ti mesye marye li, future mari li, li love li. Pou wè li pran ti foto li poste l sou Instagram, byen poste. E pa gen moun ki ka di l anyen. Pa gen moun ki ka di l anyen. So, yeah. Y ap fè nou wont lan boul figi nou la, n ap wont, n ap wont, n ap wont. So, yeah guys, se te sa mwen te vin di nou guys. Ke Fednaelle ansanm avèk Strong pral marye, rete branche pou videyo maryaj la. Nou konnen m ap pote l pou nou kanmenm. Fanm zen ap pote videyo maryaj la pou nou. Rete branche. Bow. I love you. Mwah.